Bonjou, bonswa tout fanatik Tizè Show, Tizè Motivasyon, Tizè Magazine. Se ansanm avèk yon kè kontan emisyon paw la Bote Lakay tounen jodi a pou yon nouvèl edisyon. Se toujou menm moun yo, se. M ap di bonswa. Bonswa Tania e bonswa tout fanatik Tizè Magazine yo. Jodi a se yon plezi pou emisyon Bote Lakay rantre lakay ou jodi a. E jan ke nou di l lan, jodi a nou pral pale ansanm sou patrimwàn oral ke nou menm nou genyen anndan peyi an. Donk, se vre gen yon pakèt otè ayisyen ki ekri dè zistwa sou fòm de kont. Jodi a nou pral dekouvri ansanm 2 pèsonaj sa yo ki se Bouki ak Malis. Se yon plezi pou n antre lakay ou jodi a. Nan emisyon jodi a, nou pral pale de patrimwàn kiltirèl oral. Menm jan nan yon emisyon pase nou te pale de patrimwàn, kote nou te wè yon patrimwàn se yon eritaj nou jwenn de zansèt nou yo e nou menm ki se jenerasyon ki resevwa eritaj sa a, nou dwe pwoteje l, konsève l pou n bay jenerasyon fiti la. Paske yon patrimwàn ki pa sovgade, ki pa pwoteje e ki pa transmèt, l ap mouri. E n konnen yon patrimwàn tou li menm, li reprezante idantite yon pèp, yon kilti oubyen yon peyi. Nan emisyon sa a, malgre gen plizyè kategori patrimwàn, patrimwàn ki pral enterese nou yo se patrimwàn kiltirèl oral yo. Ladan nou kapab jwenn chan, n ap jwenn devinèt e konsa n ap jwenn kont. Konsa, n ap gen pou nou konnen kisa kont lan ye, kòman l fè rantre nan kilti ayisyèn nan, ki pèsonaj ki pi popilè nan tout istwa ke yo rakonte kòm kont, e anfen, ki leson moral oubyen nan reyalite n ap viv la, kòman nou kapab konsève yo e ale avèk yo nan kesyon edikasyon. Pèsonaj nou pral pale jodi yo se 2 pèsonaj ki pi popilè nan kilti ayisyèn nan, oubyen nan tout kont yo abitye rakonte yo, se 2 pèsonaj sa yo ki mèt, se Bouki avèk Malis. Kiyès Bouki avèk Malis ye? Bouki, yo te toujou konsidere l kòm tonton yon jenòm yo rele Malis. Bouki li menm ki nayif, e Malis li menm ki toujou ap bon sou Bouki. Li entelijan epi li rize anpil. Enben nan tout istwa kont Bouki ak Malis, tout timoun yo te toujou jwe wòl Malis, oubyen tout moun te vle yo rele yo Malis paske Bouki tout moun te konsidere l kòm yon gwo enbesil. Enben, kisa ki vrèman degaje kòm leson anndan kont Bouki ansanm avèk Malis yo? Jis avan nou chache leson moral e di kòman n ka konsidere l nan kilti n ap viv la oubyen pou moman aktyèl la la, ann tande yon kont Bouki ak Malis. Ok, Bouki ak Malis, anfen, m panse se pa pou la premyè fwa ke ou menm ou tande pale de 2 pèsonaj sa yo ki souvan prezante nan pakèt kont ke nou menm nou konn ap li e ou ankò konn ap tande, ke paran nou konn ap rakonte nou. E kont sa yo souvan ekri pa yon otè ayisyen ki rele Ali B. Ferry. Ali B. Ferry ki se alafwa powèt, ekriven e dramatirj ayisyen. Misye t ap evolye nan diznevyèm syèk la. Majorite pyès ke misye te rakonte yo, li te pwize yo nan istwa peyi a, nan fason ke moun yo ap fonksyone, nan fòlklorik ayisyen an. Se la ke misye li menm li pwize jan de tèks ke li konn rakonte sou Bouki avèk Malis. Men tèks sa nou pral li an la, se yon tèks ki ekri pa Denise Lagaillère, Denise Lagaillère. Tèks sa li pale de Bouki ak Malis. Tit tèks sa se Bouki dèyè boule. Nou pral li tèks sa ansanm. Ok. Yon jou, Malis ale vòlè dènye bèf wa a te genyen. Lè yo te kenbe Malis, yo mare l, twouve konpè Bouki ki t ap pase. Li di konsa, Sa ou ap fè la? Malis reponn, Se wa a ki mare m pou li kapab fè m manje dènye bèf ou wè la. E mwen menm m santi m pa kapab, m pa ka manje yo tout. Bouki di, Oke, konpè Malis, pa gen pwoblèm, ban m plas ou a. Malis te kontan. Malis di, Konsa, monchè, demare m vit. Bouki demare l vit pou wa pa gentan vini. Lè l fini, Malis pran kòd la, li mare Bouki byen mare. Lè wa a parèt, li di, A! Se ou ki t ap vòlè bèf mwen yo? Bouki reponn, Ou pa bezwen pè, m ap manje tout, wa. Lè sa a, wa voye chache yon gad, li di l, Pran li, flank li sou platin nan. Bouki rele, li rele. Se sa k fè, lè yon timoun ap bay istwa sa, lè yo rele Bouki, lè yo wè Bouki nan lari, yo rele Bouki dèyè boule. Nan tèks sila, n ap wè kote ke Malis li menm, li te twouve l nan yon sitiyasyon ki anbarasan, kote ke l pa t vrèman wè kisa pou l fè. E Bouki li menm ki vin ap pase, Bouki ki bezwen, alò, san ke li pa vrèman chèche konnen ki rezon ki fè Malis la, men pa nayivte l, piske Malis di se bèf yo la wa pral fè l manje, e li menm li ta renmen manje bèf yo, ebyen li mande Malis pou ba li plas la. E alafen, nou wè kisa ki rive Bouki. Anfèt, se sa, CG, m panse ke se tèks sa a nou rakonte ansanm avèk fanatik Tizè Magazine yo jodi a. Lè nou fin tande kont Bouki ak Malis sa a, premye bagay nou t ap di, mwen m se Malis. On lòt moun swa ki zanmi nou oubyen nou pa rekonèt, nou t ap pran n pou Bouki. Paske, nou menm, nou pa t ap janm renmen sa ki mal la, se sou do nou li tonbe. Men, jan w te konsidere Malis ak Bouki nan kilti ansyèn nan, èske nou menm kounye a, nou ka konsidere Bouki ak Malis menm jan? Kòman Bouki ak Malis kòm kont kapab ede kilti nou an pwogrese oubyen avanse? Èske yon timoun kounye a k ap leve, ou ka di l chwazi wòl Bouki san w pa di l poukisa? Paske, premye refleksyon l, se wòl Malis la k ap toujou enterese l. Enben, kisa nou wè? Malis li menm, se li k pwoblèm nan. Bouki pa reyèl pwoblèm nan vre. E poukisa m di sa? Malis, se vre, li gen plis kapasite refleksyon ke Bouki. Bouki tonton l li menm, ki nayif, ki renmen manje, e se sa k fè Malis toujou bon sou li anpil fwa. Li jis koube anba tout sa Malis mande l jis pou l ka satisfè tèt li. Men malerezman, Malis bon sou li. Kisa nou menm nou dwe gade? Pandan ke ou gen yon kapasite ki pi plis ke yon lòt, ou pa dwe pwofite de li. Nou kapab di Malis se yon pwofitè. Malis pwofite de feblès Bouki, de nayivte Bouki, de jan n te ka di a, de enbesilite Bouki, pou l fè Bouki fè tout sa l vle. Bouki podyab ki san defans, san refleksyon, pa ka fè anyen. Si n ap gade nan reyalite nou de nos jours, Malis reprezante tout moun ki vle siperyè pa rapò avèk yon lòt oubyen k ap pran pye sou yon lòt san ke li menm li pa rann li kont. Sa vle di pwofite de feblès yon lòt moun. Lè nou menm n ap pwofite de feblès yon lòt moun, nou wè se pa byen ditou. Alò, si nou gen pou nou enstwi timoun nou yo pa kont Bouki ak Malis, nou dwe kòmanse aprann yo ke jan yo di yo Malis se bon moun nan, Malis pa bon moun vre. Paske pou bon moun, fò pa pwofite de yon lòt. Oubyen pou bon moun, fò pa chwazi avanse o detriman de yon lòt. Paske lè n ap gade, nou wè Malis, pandan l bezwen avanse, l bezwen bon, l bezwen reyalize rèv li a, li pran Bouki pou bouk emisè jan yo konn di a. Li pran Bouki pou twal pye, li pran Bouki pou fè tout sa l gen bezwen. Si n ap pase nan bò Bouki a li menm, antanke yon moun ki nayif, ki renmen manje, nou kapab pran egzanp de li pou nou enstwi timoun nou yo tou. Paske anpil timoun nou genyen, yo nayif anpil, yo fè nenpòt bagay jis paske yo konnen y ap jwenn yon rekonpans an retou. Si m ap pran egzanp, yon timoun ki poko konn leson l. Li konnen demen y ap bat li si l pa konn leson an. Men gen yon lòt timoun ki vin lakay li, ki di, depi w vin jwe avè m, m ap ba w sirèt. Li menm, li gentan konn leson pa l la. La n ka konsidere lòt timoun nan kòm yon malis. Li menm, li konn leson pa l la. Li pa gen mwayen pou l pran baton demen. Lòt timoun pa w la menm ki poko konn leson pa l la, kisa ki enterese l? Se swa sirèt l ap jwenn nan, se swa bonbon l ap jwenn nan, se rekonpans lan l ap vize avan. Kisa l ap fè? L ap kite leson an, li pral jwe ak timoun nan oubyen l ap fè sa timoun nan mande l la. Ou menm antanke paran, kòman w pral wè sa? Se pa non sèlman pou w leve timoun nan frape l atè jan nou genyen nan kilti nou an, pyafe sou timoun nan, pilonnen timoun nan. Men se dabò menm si yo piti, fè yo konprann yo gen de bagay ki priyoritè. Menm jan ou menm ou ka pi gran, ou konnen avan pou fè sesi, pou fè sela, ou dwe fè tèl bagay. Timoun nan tou, li gen priyorite l. Nan moman lekòl, ou pa ka di timoun nan pou l jwe. Timoun nan ap konnen lekòl la li priyorite l. Se pa ke l pa dwe jwe. Paske edikasyon an li menm, fòk li mikse. Pandan timoun nan ap konsantre l pou l etidye, fòk li distrè l tou. Fòk li fè lòt bagay ki ka fè l plezi. Pa kenbe timoun yo tankou bouwo. Se montre l ke si l al jwe nan moman ke l pako konn leson l lan, jwèt la sitou ap pran sou li, e leson sa a li menm l ap bliye l pou demen. E demen kiyès k ap sibi konsekans lan? Timoun nan. Non sèlman timoun nan ap sibi konsekans lan, ou menm ki paran an, w ap peye l tou. Non sèlman ou p ap kontan paske timoun nan pa konn leson l, ou pral fè timoun nan yon abi la, paske ou pa t pale avè l oubyen ou pa t rale zòrèy li pou w te di l ke li gen priyorite, leson an gen priyorite sou jwèt la. E konsa tou, si timoun nan pa pase, ane lekòl la, ou pral peye l yon dezyèm fwa. Men se si w pa vle kite l chita. W ap oblije depanse yon kòb ke ou te depanse deja, e timoun sa li menm, l ap pèdi yon tan. Yon tan ke ou te ka evite ke l pèdi. Bouki, se vre, Bouki gouman, Bouki renmen manje, Bouki pa gen anyen l p ap fè pou manje. Pandan ke Bouki pa gen anyen l p ap fè pou manje, sa k fè se imaj sa yo vann nou vrèman? Se paske esklav yo oubyen pitit esklav yo, yo pa t twò gen aksè avèk manje a. Yo pa t twò gen aksè a manje a. Difèt yo pa t twò gen aksè avè l, nenpòt sa yo di l la, se manje a k ap nan tèt li avan. L ap kouri fè sa pou manje a. Nou menm nan reyalite n ap viv la la, li ka pa manje a. Li ka se kòb la ki pwoblèm nan. Li ka se yon rad ki pwoblèm nan. Li ka nenpòt lòt bagay. Men si n ap kite nayivte nou mennen nou, ap toujou genyen sa yo rele fòs kote a. Ap toujou gen yon pati k ap domine sa ki pi fèb la, pandan ke detriman lòt la li menm, li pa enterese l. Se menm jan an tou, lè n ap rakonte timoun yo istwa Bouki ansanm avèk Malis, fòk non sèlman pou nou poze timoun nan kesyon kiyès li ta renmen ye, poukisa se Malis oubyen se Bouki l chwazi, lè l fin chwazi moun l ap chwazi a, li fin eksplike w pou ki rezon, ou menm ou la kòm paran pou oryante l. Paske, sosyete nou gen kounye a, se pa li n ap gen demen. Yon sosyete l pa statik. Menm jan sosyete nou gen kounye a, se pa li n te gen avan. Avan, kisa gran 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 paran nou yo oubyen aryè paran nou yo, kisa yo te ye? Yo te esklav. Kisa ki fèt? Te gen yon revolisyon ki fèt, gen yon chanjman ki fèt, ki fè nou menm nan moman sa a, nou ka lib. Men se menm jan an tou. Pandan nou menm nou lib la, nou pa gen chenn nan nan men nou, nan pye nou, nan kou nou ankò, nou pa gen yon pwa 50 ki lye nou nan yon solèy kòm pinisyon, men nou gen chenn nan ki nan lespri nou toujou. E pi gwo chenn sa a ki nan lespri nou an, se de li nou dwe debarase nou. Paske depi nou debarase nou de chenn ki nan lespri nou an, pou kòmanse, yo p ap ka met chenn nan ni nan men nou, ni nan pye nou, ni nan tèt nou, e n ap ka itil tèt nou tou. Se depi jodi a, se depi alabaz, lè timoun nan ap leve, pou n kòmanse oryante l. Paske sosyete n ap genyen demen an, se avèk timoun yo. Mwen m prale, e sa ka rive pitit mwen pa gentan wè yon chanjman, men pitit pitit mwen omwen m gen espwa, lè m ap mouri a, m ap mouri avèk esperans ke y ap genyen yon vi ki meyè. Se sa k fè, pandan ke n ap gade patrimwàn kiltirèl oral nou genyen yo ki se devinèt, chan, kont, se vre li bon pou n rakonte timoun yo istwa yo. Rakonte timoun yo, e fè timoun yo byen dòmi avèk yon istwa ke yo renmen. Men pandan n ap rakonte istwa sa yo, fòk nou chache de leson moral pou nou fè timoun yo tire. E pa sèlman timoun yo, nou menm tou ki granmoun, fason nou te resevwa yon edikasyon lè nou te piti, lè nou gran, ka se pa menm jan nou konprann li. Mwen menm lontan, lè m ap tande kont Bouki a Malis, premye moun ki pou di l se Malis, se mwen. Poukisa? Malis se entelijan an, Malis se nèg ki fò a, Malis se moun ki p ap pèdi batay la, Malis se moun k ap domine a. Enben yo tout t ap renmen domine. M pa twouve l yon pwoblèm pou domine non. Men sa pral depann de kòman w ap domine a, poukisa w ap domine a, kòman w ap dirije a, pou kisa w ap dirije a, èske jan w ap dirije a li pa fè lòt yo du tort, èske jan w ap dirije a ou pa detwi lòt yo, èske jan w ap dirije a, malgre w konnen l pa bon wi, men se pa mwayen sa menm ou pase pou w dirije kanmenm. Piske ou siperyè, ou yerachikman palan, ou gen yon nivo ki pi elve ke yon lòt, ou chwazi dirije l oubyen domine l avèk riz. Riz pa t janm yon bagay ki bon. Se vre, fòk ou gen odas. Lè m ap pale de odas, fòk ou gen gouman, fòk ou oze. Nan kèlkeswa sa w gen pou antreprann, fòk ou oze vrèman. Men riz la pa t janm bon. N ap wè Malis, li rize anpil e l itilize riz anpil pou l detwi Bouki. M panse jodi a, nan emisyon ki pale de patrimwàn kiltirèl oral yo, nou wè Bouki ak Malis, men ki pa rete la sèlman. Gen Jan Sòt ak Jan Lespri, ki pi klè toujou, yo tou rele l Jan Sòt. Jan Sòt la, nou ka tou atribye l avèk Bouki. Gen Jan Lespri. Jan Lespri, nou tou atribye l ansanm avèk Malis. Enben, sa m ap envite nou fè, se fè reyedikasyon timoun yo, oubyen sa k poko gen edikasyon yo, pandan n ap fè edikasyon yo, fè l yon lòt fason. Fè l yon fason k ap itil non sèlman li menm, k ap itil sosyete aktyèl la e k ap itil sosyete k ap vini an. Mwen, se sa m panse de Bouki avèk Malis la. E se konsa m wè l t ap bon pou kilti n ap viv kounye a. M pa konn kòlèg mwen kòman l wè l, si l dakò avè m tou. Petèt li ka pa dakò, m pa ka enpoze l sa m dakò a oubyen sa m vle a. Se pou sa m ap kite nou ansanm avè l. Kòlèg Abraham, di nou sa w panse non. Anfèt, Tania, m dakò ansanm avè w, men sof ke sa m ap ajoute se ke Malis pa ka gen tout tò a. Paske nan lavi, pafwa, gen nan sitiyasyon w twouve w, ou oblije mete entèlijan w deyò pou ke ou kapab rive ranpòte laviktwa. Se vre, m kapab di Bouki, li fè Malis anpil konfyans, Malis souvan vyole konfyans Bouki, men nou pa ka kòmsi panche sou tout istwa ki rakonte pou ke nou bay Bouki, pou ke nou bay Malis tò. Paske anpil fwa, Malis mete l tankou yon nèg ki sòt pou l ka fè Bouki pase pou nèg sòt la. Donk, si nou pran istwa, pa egzanp, kote ke sann ansanm avèk chabon an. Kote ke Malis di Bouki konsa, bon m pran sann nan pito, paske sann vann pi byen nan mache. E lè sa a, Bouki menm di konsa, non, se sann nan pou ban mwen, paske e sann nan m pral vann. Donk, sa k pase? Nou wè nan ka sa, Malis itilize yon estrateji pou ke l kapab fè Bouki pran sann nan. Men Bouki kounye a li menm, poukisa l pa t di konsa? An nou vann ni sann nan ansanm, an nou vann chabon an ansanm, de manyè aske nou tou de ap jwenn menm kantite lajan sou travay ke n sot fè a. Bouki li menm, li kouri di Malis, Ban m pran sann nan pito. Èske w konprann? Donk nan ka sa, Malis tou bay Bouki sann nan, li tou pwofite pran chabon an. Donk sa k pase? Anpil fwa, se Bouki nan panse li entèlijan, nan pran pòz entèlijan l, epi Malis bon sou li. Donk nou pa ka kòmsi lage tout chay yo sou Malis pou nou di ke se Malis ki pa bon an. Paske anpil fwa yo, Malis mete l nan yon sitiyasyon nèg sòt pou l ka fè Bouki pase pou nèg sòt. E Bouki li menm anpil fwa li panse se entèlijan li entèlijan, poutan se sòt li sòt. Donk mwen menm sa m ap m ka di ansanm avèk jèn ki ap gade emisyon an la, donk m pa ka di w pou w chwazi Bouki oubyen pou w chwazi Malis. Ou konprann? Donk pafwa fòk ou eseye gade sa ou pral fè a, èske l ap bay, l ap vin rann ke moun kapab wè w se yon bon moun. Paske anpil fwa nou panse ke entèlijan nou fè nou fè yon bagay, nou fè yon bagay ki entelijan, epi aprè ou wè moun ap di de bagay ki pa bon de ou menm, paske se de plas ou te, sa w t al fè a ou panse kòmsi li t ap ka pèmèt ke ou, m ka di gen limyè sou ou, e poutan sa li plis mete fè nwa sou ou, fè moun pran w pou yon move moun. Donk mwen m ap di yon moun, se pa mete w twò egare, e pa mete w twò entelijan. Se mete w antre lè de. Donk, si toutfwa w rive nan yon sitiyasyon kote ke moun nan anvi pran w pou bouki, fòk ou mete w tankou malis, pou yo pa pran w tankou bouki. E menm jan tou, lè w rive yon kote tou, pa mete w twò malis, pa montre w ou twò entelijan, epi pou w ap pran moun pou bouki. Pafwa w ka panse se pran w ap pran moun pou bouki, poutan se ou menm ki bouki a. Pafwa tou w ka panse w ap pran moun pou malis, e ou panse se ou ki malis, poutan se bouki. Pafwa tou w panse ou kapab, ou panse kòmsi, m ka di ou rive nan yon espas kote ke ou gen pou pran yon desizyon e pou pran tout moun yo pou bouki e ou panse ou se malis. Non, se pa byen. Donk, pou rezon sa, m ap di nou menm ki jèn, nou menm ki ap gade emisyon sa, si toutfwa ou rive nan yon sitiyasyon ki delika, ki vrèman anbarasan kote ke moun anvi pran w pou bouki, kale je w. E menm jan si moun anvi, ou menm tou, ou pa fò, menm jan ou pa vle moun pran w pou bouki a, se de menm pou pa pran moun pou bouki. Donk, an kèlke sòt, jodi a nou te vrèman kontan pou ke nou te pale nou de de pèsonaj sa yo ki se Bouki a Malis, ki te souvan prezante pa e mete an sèn pa Ali B. Ferry, Ali B. Ferry ki se yon powèt e ekriven ayisyen ki ba nou jan de istwa sa yo, kote ke ki gen yon pakèt leson moral ladan yo. Donk, m panse se te la nou te, alò, n ap rive la pou jodi an pou emisyon Bote Lakay. Ou menm ki nouvo oubyen nouvèl sou platfòm Tizè Magazine yo, pa ezite abòne e pataje emisyon sa ansanm avèk lòt timoun, lòt zanmi pou yo kapab dekouvri ansanm istwa Bouki ak Malis. Se te yon plezi, a la pwochèn pou yon lòt emisyon sou menm platfòm sa. Bye!